Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye, kòman n ap kenbe avèk Jezi? Maten an Islande nan kay la parèt avèk yon lòt videyo vrèman enteresan, menm lè nou wè l long, pa koupe l, rete gade l. N ap gade nan bòl la la, n ap wè mwen genyen fèy ladan l, fèy sa ki rele ibiskis, ke anpil nan nou menm kapab konnen, e petèt nou gen dwa konn wè l, nou pa konn ki sa l vo, nou pa konn ki benefis ki gen ladan l. Ebyen, fèy sa li gen 8 bagay ki vrèman bon li kapab fè pou nou lè nou fè te avè l pou bwè. Maten an la, mwen pral montre nou kòman ke nou kapab prepare yon te avèk fèy sa. Premyèman, ki ka ede w desann tansyon w, ou menm ki fè tansyon wo, ou gen dwa fè te sa, ou kapab bwè yon vè maten, yon vè aswè. Dezyèmman, li ede w pou kapab desann nivo san w, li ede w pou kapab, li ede kè w tou pou kapab boost sistèm ou, li ede w avèk sa, e te sa ke nou pral fè la. E li ke ede w tou pou kapab pèdi pwa, li ede w sa tou, e li ede w ou menm ki gen. Se ou m ap gade la a. An ou gen kè w di w pa konn Ignace Family? Valè poul ou pran sou chanèl sa. Valè poul ou pran. Gwo bout tonton zen an nèg frechè pote l pou ou. Ignace Family rive sou mwen, rive sou li, rive sou, rive sou nou monchè. Ignace Family se yon gwo bout tonton chanèl nan zafè manje pa gen 2 pa gen 3. Ignace Family ebyen zanmi ou pral aprann fè diri, diri chela, diri o jadinyè, tout kalite diri, ou pral aprann fè bouyon, bouyon kabrit, bouyon bèf, tout kalite bouyon zanmi. An e te sa sèlman, wap aprann fè salad, Prepare tout kalite vyann, pwason, kèlkeswa tip de vyann nan, vin sou chanèl sa, wap pran poul, zanmi wap pran poul, mwen di w wap pran poul, kouri kouri al gade, kouri al abòne, al fè pati de fami Ignace Family, an ou panse se te sa sèlman, wap konn fè lèt zanmann, wap konn fè mayonèz, wap konn fè nesle, kouri al gade, kouri zanmi, se pa mwen ki pou di w sa, Ignace Family is the best, Ignace food is better, hahaha, Ignace pa gen tankou l. Ok tout moun nap gade la nou wè m metel la m metel nan 5 lan mwen menm mwen pa fè anpil ou konnen nou pa anpil nou pral lavel ok nou pral lavel lèm fin lavel kounya m pral metel tranpe. N ap gade dlo an. Kounye a la, m pral gen yon bonm pou m kapab mete l tranpe. Ok tout moun, n ap gade la. Mwen vide l nan bonm nan. Kounye a la, m pral mete dlo pou li kapab tranpe. M mete yon kòp dlo. Ok, n ap gade koulè l. Nou gade koulè dlo a gentan ye. So n ap kite l tranpe pou inèdtan, inèdtan n ap kite l tranpe. Epi nou pral retounen pou montre w kòman ke ou kapab prepare te sa. Ok tout moun, n ap gade la, fèy la fin tranpe. Kounye a nou pral mete sou dife, nou wè lè l fin tranpe ki koulè l bay. Kounye a la, sa nou pral fè, nou pral mete dife anba l. Pa mete twò gwo dife anba l, pandan ke l sou dife m pral prepare lòt bagay ke nou pral fè la, ok. Nou pral mete dife anba l, m ap mete dife an sou 3, ok. Tout moun, n ap gade la, nou wè m gen yon anana. Nou pral fè l avèk anana. Anana gentan byen lave, n ap gade nou wè l mouye. Nou pral kale anana. Nou pral pran premye po yo pou nou kapab mete bouyi ladan l. So gade ansanm kòman m ap fè sa, epi rès yo nou pral blende l pou nou kapab fè te an. Moun si nap gade nou fin kale anana, nou kale li, pati sa nou pral blende li ok. Sa fè nou kale l konsa lè nap kale l nou pa bezwen anana nan mi anpil, lè nap kale l nou pa bezwen foure kouto a pou nou tou etire sa, paske nap bezwen pati sa pou nou kapab mete nan te a. Sa se te a nou pral vide l ladan l. Kounya la nou pral kite yo pou yo kapab bouyi ansanm. Ok kounya nou pral prepare pandan ke lap bouyi nou pral prepare lòt bagay yo. Nou pral blende anana epi m pral moutre nou lòt bagay ke nap prepare pou mete ladan l yo. Moun sa se lòt engredyan ke nou pral itilize pou nou kapab e fè sa nap fè an. Premyèman nap bezwen jenjanm, mwen gentan lave l, mwen koupe l a tout po. Nou pa bezwen kale l, nap bezwen pwav, nap bezwen jiwòf, nap bezwen selim. Mezanmi sa se nan yon store afriken ke m jwenn li, m pa konnen kote nou ka jwenn li, men si nou pa ka jwenn li tou, li pa anyen. Sa nap gade ki tou sèch la, se yon piman, li rele chili pepper, e nou kapab itilize pou nou mete ladan l. Ok, si nou pa jwenn sa, selim nan nou ka fèl pa fèl, nou ka fèl san li menm, paske li vrèman difisil pou jwenn, avan m jwenn li m pase nan plizyè store. Ok, nou pral mete tout sa yo nan yon blender pou nou kapab blende. Aprè nou fin blende yo, nou pral blende anana pou nou kapab koule yo pou nou pran ji yo. Ok, an nou swiv ansanm. Ok tout moun, kounya nou gen tout bagay pare. Nou gen anana nou la, nou gen tout bagay pike yo ki gentan blende. Sa se fèy lan ki fin bouyi epi la nou gen sik pou nou kapab mete ladan. Nou pral wè kòman m pral prepare li. Nou pap mete tout sa ki pike a yon sèl kou. Ou ap mete l ti kras pa ti kras pou jistan ou wè nan ki nivo ke ou renmen l ou ka bwè l. Ou kapab bwè l san glas, ou kapab bwè l avèk glas, ok. Nou pral prepare l ansanm, si m rete rès lan sa, m ap mete l nan frijidè pou lè m bezwen ankò pou nou kapab bwè. An nou swiv ansanm. La nou gen yon paswa, n ap mete l jis pou fèy yo pa tonbe ladan l, ok. Ok, nou pral bwase l pou nou kapab bwè. Ok, so n ap bwase l kounya la, nou pral mete yon ti gout nan spicy nou te fè a. Pa mete, nou pap mete anpil. N ap mete yon valè, kounya nou pral mete sik nou, n ap bwase l. M pral goute l pou m kapab wè èske li nan nivo nou kapab bwè l. Nou pa bezwen bwè li twò dous depase. E se lakay nou, nou pap regrèt. Se yon fèy ki gen anpil bagay ladan l ki bon, anpil bagay ki bon. M pral goute l pou m wè. Oh, e pa ti bon. Se pa ti bon, m kwè li bon konsa, m pa bezwen fè l twò twò, twò twò pike. M pral ajoute yon ti kras ladan l tou piti. Paske m ap ka bwè l, ok. So nou pral wè kòman m sèvi l. Mwen menm m renmen pa m nan ak glas, li fini. M renmen pa m nan avèk glas, m pral pran l avèk glas. Nou pral montre nou kòman ke m sèvi. Tout moun, mwen pral montre nou kòman mwen sèvi l. Like mwen di nou, nou ka chwazi bwè l ak glas, oswa nou ka bwè l san glas. Mwen menm, mwen chwazi bwè pa mwen avèk glas, ok? Mwen chwazi bwè l avèk glas. Mezanmi, se yon te ki, se yon te ki vrèman bon, vrèman bon. Ou gen yon moun ki fè kowona, fè l ba li. Ou gen yon moun ki malad, ki gen kèk maladi, li bon pou anpil maladi, ki fè tansyon, nou kapab fè l bay moun nan, l ap vrèman ede l. Fè l lakay nou, nou p ap regrèt. Babay tout moun, pa bliye abòne, Pa bliye share, pa bliye kòmante. Fè m konnen si w te konnen sa deja, si w te konn fè l deja. M konnen si w konn fè l deja, w ap konnen se yon bon bagay. Fè l pou moun lakay ou ki malad, epi w ap jwenn solisyon. Ok, babay tout moun, mwen renmen nou tout.